Sendomeng gen bèl timoun sa yo non. Men si ou pa chèche ou pap jwenn. Chaje timoun. Ou ka pale m enpe de ou menm? Ok. Mwen se Kiki. Mwen se yon moun ki trè, trè poze. Trè poze. M pa anmède moun, moun pa dwe anmède m. M jis trankil, chita lakay mwen, epi m al travay. W ap travay? Wi. Bèl timoun tankou w ta sipoze travay, moun e biznis ou ta sipoze gen. Bon, se sa n ap goumen pou nou fè. Ok, ak kiyès w ap viv isit? M ap viv avèk yon kouzin mwen. Se trè byen. M vrèman kontan, m panse ke frè a deja di w tout bagay, so mwen menm, m p ap viv isit, ok? Mwen se fanmi misye, m te anvi vin fè kèlke jou isi, epi m te kontakte misye, m te di m ap desann lakay li, epi misye vin lakay li vre, epi mwen menm, m se yon nèg ki gen 7 an selibatè, ok? M vini m te gentan nève la, m di m ap rete la san ke m pa jwenn yon moun. 7 an. Sa vle di ou fè 7 an ou pa. M pa m pa bon non pli, e ou pral regrèt jou la. Ok. Bon. Tout bagay ok? Wi. Ok, ou pale a misye byen? Wi, m pale. Cheri, fè, ou mèt fè m konfyans wi. Ok. Ok, ou mèt fè m konfyans. Epi ou pral byen viv tou, cheri, ou pral byen viv, ou tande? Piga m desi non. Desi de kisa cheri? Ey, misye, menm mwen menm pa t konnen si misye t ap zanmi m konsa non. Nèg ki gen kòb sa yo, yo pa zanmi moun konsa non. Paske misye se fanmi w li ye fè l, li bay, ou tande cheri? Ok. Ok, bon bagay cheri, pa enkyete. Al jwenn madanm mwen pa di madanm mwen sa k fèt tande. Enben ok. Madanm mwen al achte yon bagay, lè l vini pa di sa k fèt, ou mèt chita la, ban m al pale avè misye m ap vin kote w tande cheri. Dakò. Ey, Djaz bro. Yo Djaz bro. M ap ba w yon ti kòb byen pase, byen pase brother. Byen pase? Byen pase. E Dyaspo, ou te di m konsa ke ba ou te pot pou mwen yo, m gentan ba w premye goute, ban m ba yo. Ki bagay kòk? A wi monchè Dyaspo, monchè, pa di m gentan bliye. Pa di m gentan bliye Dyaspo. M pa bliye anyen kòk. Epi ok Dyaspo. M pap ba w manti. Men ti fanmi m ou ye, nou leve ansanm. Wi men m konnen ti fanmi w ye, ou pot ti bagay pou mwen. Ou konnen bagay piti pa chich, nenpòt sa li ye nou bon. Kòk. M vin isit la. Pale klè, pale klè. M pa vin ak kòb kòk monchè. Men kòk mèt poze w. M gon patnè m la ki rele Big Boss Angelo. Ou konprann? Misye Etazini misye ye, m ap rele misye, misye ap voye lajan ban mwen, n ap gen kòb, n ap met kòb nan pòch nou, n ap fè lòbèy, ou pral moute moun, m pral moute moun. Nou p ap moute Ayisyèn, n ap moute Dominikèn. Dominikèn, nou pral fè latibrik sou yo. Sa vle di m ap moute moun tou? O o. Poko, ban m di w, pa li. Sètadi, nan kou pran m nan la, nou pral pran yon pakèt lòt fanm nan kou sa? Pakèt nou pral pran nan kou sa, e konsa n pral mache sou moun yo. Wè, si w. Èske w ap fè m moute moun tou? Jan m fè w moute ti dam sa, w ap fè m moute? Ok, ok, m ap di w bagay. Ou dyaspora tou. Ou konn sa m ap fè? Ou apati de jodi a, ou sitizen. Ou sòti Etazini. Poko, tout sa w te di m yo afè, lè w te di m bay, bay Nouyòkè. Ah, moun k ap fèt. Ban m di w, ou sitizen jodi. Kòmsi w pa gen kat rezidans yo vre? Kote m vin avè l kay kòk? Menm Chili m pa t gen papye non kòk. Men nèg yo mechan. Menm Chili m pa gen papye. Si gen m pa tounen Chili vrèman. Mwen pa gen atis la m vini. Tjo, mwen menm m tèlman gentan fè djòlè pou w la, m di w, m di w gen kat rezidans ou se Nouyòkè, Miami, ye. Kòk, kenbe menm chalè a. Menm chalè a. Ok, kenbe l n ap mache pale. Menm n ap mache pale. M ap lapide yo. Paske jèn fanm kounye a, yo renmen dyaspora twòp. Enben ok, ebyen ou dyaspora. Enben kounye a, lè nou kote moun pa rekonèt nou dyaspora, m ap dyaspora tou. M ap dyaspora tou. Dyaspora ou ye monchè. Depi sou tèt ou la. Enben ok. Ou plis sanbonè ki sou. M pral ba l yon pawòl deyò. Bon, ey yo, bon, tifi a. Avantaj nou genyen, nou gen nèg k ap voye ti kòb ba nou, n ap ka ba yo ti kòb. Bon, nou jwenn nan cho tou a. Bon, tifi a la menm. E, bon, mwen ka te di l ou dyaspora, bon, ou pa ba l yon goud pou l ale. Kote m jwenn li? Donk, ou di, men sa w ap fè. Di l konsa, piga l mande m lajan. Di l konsa, wè misye, misye se yon nèg, li renmen swiv fanm anpil. Depi fanm nan mande l lajan, li panse fanm nan egoyis, li, se kòb li l bezwen manje. Ou konprann? Ou tande? A vle di la, di l konsa, swiv misye. Di l konsa, fè 6 mwa w ap swiv misye. 1 an w ap swiv misye. 2 zan w ap swiv misye. Pa mande l lajan. Jiska ke w parèt sou li. Mwen pa la, mwen pa la. Pa di sa. Kòk dyaspora dòmi. Ou fin pale, ou fin pale. E m pral di w yon bagay cheri. Ou wè jan de dyaspora sa yo, yo renmen moun ki seryez. Paske ou konnen, gon pakèt fanm Ayiti, sitou Sendomeng tou, se lajan dyaspora y ap manje. Kounye la, m sot pale avè misye. M konnen misye ap jere w. Misye ap byen jere w. Men yon grenn konsèy m ap ba ou, sa se yon konsèy fanm wi. Sa se bagay manman w ki ta sipoze ba w konsèy sa. Men, m ba ou l. Lè w jwenn a ouvè kon nèg, pa janm kouri al mande yo kòb. E jan de nèg sa yo ki gen kòb sa yo, ki gen rezidans, ki ka ba w rezidans, ki ka ba w tout bagay sa yo, fòk ou jere nèg la byen. Ou wè si w kouri al mande misye kòb kounye a, ou konn sa l ap di? L ap di w se yon moun ki fasil. Epi lòt bagay ankò, si ou kouri mande misye pou w vin viv nan menm kay avè l, ou konn kisa l pral met nan tèt li? Ou se yon moun ki envalib. Pa moutre misye ou fasil, pa moutre misye e de lajan ou ye, e pa moutre misye ou bezwen ret nan menm kay avè l. Menm si w ta wè misye di w pou vin abite nan menm kay avè l, pran pòz fè tèt di, di m sa pran 6 mwa. E kenbe mo wi, depi w di m sa pran 6 mwa, 6 mwa se 6 mwa. Di m sa ap pran 6 mwa. Epi grenn bagay w ap fè, si misye mande w, depi misye bezwen ti lavi sosyal li, toujou fè ti lavi sosyal avè misye. Lè m di ti lavi sosyal la, sètadi ti brase ren, ti lanmou, ti karès. Ou konprann? Ti karès. Depi misye bezwen ti karès, li toujou ba l ti karès li. Men! Pa mande misye kòb. Pa mande misye pou ret nan menm kay avè l, epi w ap wè jan bagay yo ap vin pou ou, cheri. Epi afè bagay Sendomeng, ou pa nan Sendomeng ankò, cheri. Se Etazini ou pral viv. Men ou wè m gentan di, m gentan chwazi ki kote pou misye voye w. M di misye e son e Boston pou l voye w, on Bostèn pou w ye. Ou konnen, an, si e pou gason m t ap di Boste. Ou konprann? Sa vle di, misye ap byen jere w, met poze w, misye ap byen jere w. Sa vle di, w ap Boston, madanm mwen ap on Noudjèzeyèn, mwen m ap on Nouyòkè. Paske l ap bay nou chak on rezidans. Ou tande cheri? Wi, ok. W ap tann madanm mwen oubyen? M ap tann. Enben ok, cheri, m ap fè yon ti gade ti televizyon. Piga se manti y ap ba w. Cheri! Ou pa wè gwosè malèt misye anndan, ou pa wè ti bagay yo mare ladan l? Pa de bagay ki pa anndan la non. Tande cheri. Aparans konn twonpe. Bebe, pa enkyete w, pa enkyete w. Misye, kwè nan sa ou di w lan. Believe nan mwen cheri. Ou se zanmi madanm mwen, m pa ta ka fè w mechanste. Tande bebe. Dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ban m al kot misye paske w konnen m pa ka kite dyaspora yo pou kont yo. Fò m toujou ap fè ti veye je sou yo, pa voye retire ti mouch sou yo. Paske w konnen m pral mete yon bagay anndan pou misye ki pou tou manje mouch yo lè y ap vin sou misye. Tande. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok cheri.